Jodi a la nou gen yon atis ansanm avèk nou. E byen petèt ou ka konn tande yon mizik, men ou pa konn kiyès ki fè mizik la. Men nou menm Sans Limite Show, n al dèyè atis la, mennen l nan show a. Ebyen jodi a la nou avèk yon atis, se li menm ou pral tande sou Sans Limite Show. Ebyen m ap kite atis la pou l prezante tèt li. Sa k gen la atis la? Bon, ou konnen, atis pa m, mwen byen kontan nan Sans Limite Show. E jodi a m ap prezante tèt pa m, m ap salye tout Ayisyen nèt. Bon, se avèk yon tristès m ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv nan mond lan. Non pa m, se G-Man, alyas Tou Mouri. Sa fè m mete alyas Tou Mouri an, paske nou vin rive nan yon moman mwen wè tout Ayisyen mouri nèt. Imajine nou byen. Tout Ayisyen mouri la, nou pa ka kache men voye wòch. M ap viv nan Repiblik Dominiken e ni nan Repiblik Dominiken, ni Ayiti, pa gen kote Ayisyen an sekirite. Sa fè m oblije mete alyas Tou Mouri an pou moun pa pran l yon fason ki dwòl. Non pa m se alyas Tou Mouri. Mwen santi m fyè jodi a m nan limit e m nan Sans Limite Show e pou nou pataje ide. Si w gen kesyon w ap poze m, poze m kesyon toujou. E bon, e jan nou ka wè a, nou wè atis la prezante l brèfman. E so, jodi a, atis la, kòm nan premye kòmansman ou di alyas Tou Mouri a, anvan nou rantre pi lwen, esplike nou kòman w wè sitiyasyon ou di alyas Tou Mouri a. Kòman w kapab esplike nou sa? Ok, sa fè m ka, kòman m ka esplike w, mwen ka di w, e non pa m ki se alyas Tou Mouri, paske lè w ap byen gade, n ap viv nan Repiblik Dominiken, ou ka wè jodi a m ap pale avè w la, demen si Dye vle, ou mande pou G-Man alyas Tou Mouri, yo di l mouri. E m ka di w, demen si Dye vle, m desann Ayiti, apre demen, ou rele w mande pou G-Man alyas Tou Mouri, yo di w l mouri. Sa vle di, mwen wè tout Ayisyen mouri, m oblije mete alyas Tou Mouri, paske m ka viv jodi a, demen si Dye vle m mouri. La, pa gen Ayisyen ki an sekirite, nou tout mouri nèt, nou pa ka pè pale ankò. La m wè nou tout mouri. Tout Ayisyen fin mouri. Bon. Tout Ayisyen fin mouri, entonces. Ok, ok, ok. Bon, e ou konnen dènye mizik ou te soti a, ki te yon bèl Chanjman nou mande. Chanjman nou mande, se yon rap konsyans li ye, malgre nou wè e pèp la pa. Li pa fè yon kout bal, li pa pati yon kout bal menm. Li pa fè yon kout bal, paske nou wè moun yo pa sitèlman sipòte mizik la, nou pa konnen se pou rap konsyans lan. Ou konprann sa m vle di w la? E esplike m menm de mizik sa. Sa w te santi lè sa? E mizik sa se yon mizik ki enspire m de sa k t ap pase nan peyi an. E nan epòk sa t ap pase an, l potko nan eta jan w wè l ye an la. Ok, ok. Ki te enspire m, mwen te fè mizik ki se Chanjman nou mande a. M te gen yon lòt atis avè m, te ekri yon pati, mwen te ba l chante l ki se Jeniska. Men, Ok, ok. Ou konnen, pèp sa tou, se yon pèp ki zonbifye. Depi yon moun ki gen bon sans, w ap wè pèp la, se yon pèp ki zonbifye, yo divize l an de pati tou. E pèp sa, se yon pèp e ki bay respè, se lè yo pè. Paske grenn mizik sa m fè a ki se chanjman nou mande a, m pa di m te ka pase avè l, m te ka lwen avèk grenn mizik sa. Men, ou konnen pèp la, se yon pèp ki se, ki bay respè, se lè yo pè, yo pa gade grenn mizik mwen an. E eskize m wi pèp la pou lèzespresyon, tout Ayisyen k ap tande m an jeneral sou cho sa m ye a la, Sans Limite Show. E yè, m al gade, paske m se yon nèg ki brase entènèt la anpil. Ya, tankou lè w p ap fè anyen. Wi. M al, m moute sou entènèt la yè. M wè yon mizik e yon bandi ki rele Bout Ba. Paske m gentan di yon moun, mwen menm se alyas Tou Mouri, m pa pè mouri, m gentan mouri deja, m pa ka pè pale ankò. E misye rele Bout Ba. Misye fè yon mizik. Misye gen 1 milyon view sou TikTok. Li gen 14 mil moun ki j'aime li. E pa 14 mil bandi non ki j'aime li. Nou pa ka di m peyi Dayiti gen 14 mil bandi ki j'aime bout ba. Y entonces, sa vle di mwen menm bay reyalite a jan li ye. 14 mil moun j'aime li. Ayisyen. Wi. E pandan mwen menm, m poko fon kout wòch sou yon poul yon jou. M fon mizik ki te ka, m pa di m te ka pase, men ki te ka ede pèp la, men yo pa janm, e. Pèp la te ka tande l tou. Men yo pa tande l. E nan cho sa m ye la, pandan m nan cho a tou, e m kwè maestro a, Kendy, epi, kòman lòt maestro a rele ankò? Ya, Ronaldo. Ronaldo, epi y ap pase mizik la, n ap tande l. Dakò. Pa gon moun ki pran mizik la la aleka, paske pou ki rezon, paske m gentan di w, pèp ayisyen bay respè se lè yo pè, sa se slogan pa m, e tout moun ka wè sa. Poze m kesyon toujou. E se lè yo pè, lè w di se lè yo pè a, sa vle di yon egzanp, e bout ba w ap di a kòm ou konnen m pa fè twò rechèch sou nèg k ap fè move zak, mwen m plis sipòte jèn e k ap fè yon travay nan popilarite, nan popilasyon ayisyen an. E lè w di tankou bout ba, Esplike m. Sa vle di se pè yo pè Boutba, kèlkonk. Ban m plis detay. Ya, lè m di w pèp ayisyen bay respè, se lè yo pè, e imajine w yon nèg k ap fè tout. Paske m gentan di nou mwen menm se alyas Tou Mouri, chak tan m ap di l, m ap toujou mete alyas Tou Mouri an. M pa pè mouri deja. Sa vle di w pa pè mouri. M pa pè mouri an, paske tout Ayisyen fin mouri deja, nou pa ka pè pale ankò. Lè m di w Ayisyen bay respè, se lè yo pè a. Imajine w, se pa 14 mil bandi non ki j'aime video Boutba. Se 14 mil Ayisyen ki j'aime li. Imajine w, se 14 mil Ayisyen ki j'aime videyo a. La, ou gentan wè Ayisyen an bay respè a, sa vle di, yo panse nan tèt yo, pandan yo j'aime videyo Boutba a, lè Boutba kwaze avè yo, yo pa di, wi Boutba, m te ba w yon j'aime sou. Non. Yo te kòmante. Yo te kòmante, yo te sesi. Sa vle di, yo bay respè a, se lè yo pè. Se lè yo pè. Se nan sans sa, sa vle di, tout Ayisyen ou wè ki bay Boutba love lan, se pè yo pè. Se pè yo pè. Sa vle di tankou ou menm. Y ap jere sekirite yo pandan yo y ap viv ensekirite. Ensekirite. Yes. Sa vle di pèp ayisyen, e men kòman m wè kòman pèp ayisyen ye. Wi. Pèp ayisyen, tankou imedyatman ou fè yon bagay ki mal, e lè sa yo plis pwofite, tankou sipòte w. Ou konprann sa m vle di w la, wi? Wi, wi. Sa vle di lè w ap fè bon bagay, ou pa janm wè. E pèp ayisyen vin rive nan yon moman, yo ankouraje tout lajenès lage nan vye zak, men non, nou tout pap ka fè vye zak paske gen nan nou ki vrèman sosyal, nou renmen peyi nou, e si sa, paske pandan yo fè l la, yo ankouraje m antre nan yon seri de vye bagay tou, men m pap janm fè l paske m renmen peyi m. Paske m pa wè mwen menm ki pral fè yon pèp, paske mwen menm se nan lamas la mwen viv, mwen wè kòman pèp la viv, paske m pa wè mwen menm ki pral fè yon gwoup moun kriye pou m ka chache respè. M pran l jan l ye a. Ya. Ya. Men n ap vanse e mizik la, mizik la w fè a, bon, okenn moun pa sipòte mizik la. Non men jiska prezan si w bezwen yon bout la, m ka ba w bout la tou. Ya, tankou ban m yon ti bout, ban m yon ti bout pou moun yo tande. Ok. E m ap lage l an akapela. Ya, lage l an akapela. Chanjman n ap mande. An nou chache tout vye lide, an nou sispann kraze brize pou nou pa nan rekòmanse. Mwen pa fè pèsonalite, se ake nou tout m ap pale lè nou boulon biznis. Lamizè ogmante plis, ann fè yon reflechi, si l pa janm rekonstwi, lavi a vin pi di, malere k pral soufri, richès peyi a fin gaspiye, se nou tout ki konsène. Kounye a n leve konpe men dan la men pou sa chanje. Ayiti manman cheri lontan l te la bèl dèzanti gade tounen jodi, se demegri l ap demegri. G-Man. An, m oblije chante pou li. Ya, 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 ou pa bezwen ba l tout. Plip, plip. So, m ap mete l nan ekran pou nou. Kounye a n leve kanpe, men dan la men pou sa chanje. Ayiti manman cheri lontan te la bèl dèzanti gade jounen jodi, se demegri w ap demegri. Djidji, an, m oblije chante pou li. Pou nou avanse, tankou, menm jan w fè mizik la, pèp ayisyen pa sipòte w la. Yo pa sipòte l menm. Tankou, èske w pa panse aprè 2, 3 zan, ou ka rive nan move zak? Ki koz tout moun ka vin pè w epi pou yo ba w sipò a? Bon, jis yo chache sa wi, men m pa kwè sa nan may mwen paske m pa fin renmen l. Ou pa fin renmen l. Paske mwen menm, m ap bat pou lè gen yon nouvèl Ayiti, pou m ladan l. Pou w ladan l. Men èske w si, èske w, sa vle di daprè kalkil ou fè antanke yon jèn rapè k ap fè rap konsyans, daprè kalkil ou fè, èske w si ap gen yon nouvèl Ayiti ankò? Bon, daprè kalkil mwen fè, mwen ret kwè sa. Paske pa bliye, n ap viv, men se lemond se pou Bondye li ye. Bondye kreye syèl avèk tè a, daprè Labib. E pa daprè mwen menm non, daprè Labib. E fò nou kwè nan sa tou. Nou pa kwè nan sa lòm di non, nou kwè nan sa Bondye e sa k nan Bib la. Obligasyon ap genyen l paske e m sonje daprè Labib di w e yo te pase, bon, kiyès ki te pase 40 an nan yon dezè avèk yon pèp? Kwè Moyiz oubyen, ok, 40 an avèk yon pèp. Yo te sipòte l, apre sa, Bondye te vin delivre yo kanmenm. Mwen, m ret kwè kanmenm yon jou, yon jou kòm jodi. Ayiti ap delivre. Kanmenm. Men ban m di w yon bagay, men daprè tout, m ka di w Ayiti se yon peyi ki gen plis, bon, m pa fin di kretyen, lè w di kretyen, ki gen plis legliz, ki gen plis legliz, moun yo, m ka di w, moun yo ap fè yon jès pou yo vle sèvi Bondye. Paske si moun yo t ap sèvi Bondye, gen de bagay Bondye t ap gentan fè pou yo. Sa li se klè. On moun ou dakò avè m, ou pa dakò avè m, ret nan may ou. Sa m ap di a, ou konprann wi? Sa vle di Bondye di, on moun ki fè tout sa l mande, Ou konprann wi, gen de bagay l ap fè pou li. Sa vle di Ayiti, m ka di se yon peyi ki gen pil legliz. Tout kote w pase se yon legliz. Men èske w panse vre pèp ayisyen ap loure Bondye pou Bondye ta chanje Ayiti vre? Ok. Kounye a la, nou te nan yon lòt faz, nou vin pran yon lòt faz. La, mwen menm m ap klè. Non, daprè ou menm. Daprè mwen menm? Daprè ou menm. Ok, mwen menm, èske m mèt klè ansanm avè w? Ya, ou mèt klè, pale klè pou tout moun ka konprann. Mwen menm sa m ap di a, lemond ap tande m, lemond ap gade m. E sa m ap di a menm lè m di l jodi a, m mouri demen si Dye vle, m pwale nan sèkèy la an souriyan, sa m ap di a. E daprè mwen menm, pa gen afè relijyon Ayiti. Pa gen relijyon. Sa vle di Se relijyon ki fè Ayiti nan plis sa l ye a. Sa vle di tout moun yo ki an Ayiti a, Ayisyen, nou pa pale de an Ayiti. Ayisyen. Sa vle di k ap fè similak, ale legliz, k ap fè grimas y ap fè. Grimas. Sa fè se grimas. Ok, se sa m ta pral di w la wi. M ta pral di w sa fè se grimas. Daprè Labib, e yo di w, e depi w gen kwayans nan Dye, si w di wòch sa deplase al pann tèt ou nan yon lanmè, l ap fè l. Konbyen fwa yon Ayisyen fè sa deja? Pa gen Ayisyen ki fè l. E pandan w tande yo di w, pastè ap di w, e li difisil pou yon antre nan wayòm syèl la. E pandan, ok, ou konn yon bagay konsa, epi pandan ou wè e kretyen parèy ou ap viv nan salte, epi ou menm w ap pran kòb pou w achte bèl machin ou, epi moun yo ou bliye yo. W ap ba yo, w ap ba yo levanjil la, w di pou yo mache nenpòt jan, epi wayòm syèl la ap pou yo, epi ou menm w ap chwazi pou viv nan yon, nan yon Nan yon vi meyè. Meyè ke yo. Epi, Sa vle di, ou ta plis, mwen, pastè yo plis vle kretyen e fidèl yo al nan paradi ke yo menm. Ou byen tann se. La, ba, pati bagay e legliz lan, li se menm jan avè pati bandi a, politik k ap fèt. Politik k ap fèt. Moun sa yo nou pa ret sou yo. Sa vle di, pou ou menm, pa gen kretyen an Ayiti. Pa gen kretyen an Ayiti. E pa an Ayiti, Ayisyen pa ka kretyen. Ayiti pa ka kretyen. Non. E m di l, m kanpe dèyè l, menm lè m mouri jodi a, m pral nan sèkèy an souriyan. Men ban m di w, pase jan m wè w ap pale, ou se yon moun, m kapab di, ki pa pè lanmò. Non, mwen di w sa, e mwen m se, m ap redi sa ankò yon fwa, non pa m se G-Man alyas Tou Mouri. Alyas Tou Mouri. M mèt mouri jodi a, demen si Dye vle al antere m pral nan sèkèy la an souriyan. Paske m kwè de tèt mwen. Ok, tankou nan moman w ye kounye a la, sa k ap pase an Ayiti. Epi, m pa sèl di, m pa sèlman di an Ayiti, tankou sa k ap pase menm nan Repiblik Dominiken an. Tankou si w t ap fè yon dènye mizik e avan w mouri, paske w pa konn ki lè w ap mouri. Tankou ou ka soti nan cho a lè w mouri. Ou konprann sa m vle di w la, wi? Wi, wi, wi. Ou pa konn ki lè w ap mouri. E si w t ap fè yon dènye mizik, pa egzanp, pou nou menm pèp ayisyen. Pou nou menm pèp ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominiken an? Ni an Ayiti, pèp ayisyen an jeneral, nan tout peyi, paske nou menm nou pa gen respè. Wi. Ki dènye tit ou t ap bay mizik sa? E dènye tit mizik m ta pral fè a, ki se yon omaj m ta pral chante pou tout Ayisyen k ap viv nan lemond, e ki se I'm sorry tout Ayisyen. I'm sorry. Wi. Mwen regrèt sa pou tout Ayisyen paske m gentan wè nou tout, nou tout mouri. Pa gen kote nou pase, nou bon menm. Men ban m di w, tankou nan Repiblik Dominiken, ok, w ap viv nan Repiblik Dominiken, m ap viv nan Repiblik Dominiken. Ya. Tankou pa egzanp, èske w pa panse jèn yo gen yon posiblite pou yo ta avanse nan rèv yo? Malgre Repiblik Dominiken jan l ye la. Tout moun konnen. E, egzanp, e, pale m de Egzanp tankou nan talan, nan, lè m di w rèv la, tankou yo, ok, M konnen an Ayiti pa bon moun nan fè yon similak vre, malgre l ap kouri pou imigrasyon. Li reziye l. Li reziye l, li vini isit, men èske w panse gen yon plis posiblite pou moun nan tankou li gen yon talan, li ka fè mizik, pou l plis avanse olye l Ayiti? Bon, an Repiblik Dominiken, nan epòk, bon mwen, nou nan 2025. Nou 2025. E 2025, bon, 2023 li te yon ti jan, ou te ka fè l. Depi 2024, 2025 lan antre, li menm jan. Pa gen espwa ni nan Repiblik Dominiken, ni Ayiti pou ti jèn. Paske mwen menm, m te ka gen plis mizik deyò, men m pa ka soti m al mete mizik deyò. Paske sa m ta, nou, menm lè pèp la pa ankadre, m t ap toujou mete mizik deyò, men m pa ka soti. Akoz de polisye ap kouri dèyè w, èvè jan, m gen paspò, menm lè, pa, m te ka met viza, men m pa, yo pa ba w aksè viza. Yo pa ba w aksè viza. Nèg y ap jwe yon politik avèk Ayisyen. Mwen m pa gen pwoblèm non, eskize m wi, paske m ap ajoute, m ap ajoute yon ti mo anplis. E gen prezidan ki di w l ap met Ayisyen deyò, men l ba w pou ki rezon l ap met Ayisyen deyò a. Pou ki rezon? E li vin ak yon pwosesis, m ap mete Ayisyen deyò, men yon pwogram mwen mete, men pou ki bi m ap mete w deyò. Ou sipoze vini nan peyi a, men yon stati legal. Ou sipoze met viza pou antre nan peyi a. Men èske Repiblik Dominiken fè l? Non, Repiblik Dominiken, daprè sa m li, paske m abòne ansanm avèk anpil jounal tankou isit la, daprè sa m wè yo mete, sa fè yo pa bay Ayisyen tankou yon estati legal, paske sa k ap pase nan peyi a, e yo vin wè se yon menas pou yo. Ou konprann wi, tankou pil bandi, pil bagay kraze brize, yo vin wè se yon menas. Men daprè ou menm, li pa yon menas. Politik, politik. Politik k ap jere. Politik k ap fèt. Lemond antye pran Ayisyen kòm politik yo pou yo bon nan eleksyon. Men, ban m di w yon bagay, pou yo bon nan eleksyon kòman? E lè m ap pale w de. Avan m di sa m ta pral di. Ok, yon mosyon. Lè m ap pale w de sa, e tout lemond antye vin wè yon bagay, e yo vin wè depi yon moun pran Ayisyen, yo mete l nan pati imigran, dèske ou konnen akoz de peyi nou pa bon, e m ka di nou menm, nou menm pèp ayisyen nou plis imigre ke tout nasyon. Paske nou menm nou prèske nan mond lan nèt, se nou k ap fè imigran nan tout lemond. Men, nenpòt peyi a, pou depi gon eleksyon, depi l konnen Ayisyen toujou fè imigran lakay li, li tou mete pwosesis Ayisyen an. Li di w kan bon l pral depòte Ayisyen, epi w ap wè tout moun al vote l akoz yo gon pwoblèm politik avè nou. Politik. Men èske w pa panse se dirijan yo, pa egzanp, ki pa fè devwa yo? Ki pa fè devwa yo, sa koz tout, m ka di tout Ayisyen rive nan sitiyasyon sa. E ki dirijan? An Ayiti? Tankou, wi, dirijan. Ayiti pa gen dirijan, pa pale m de dirijan. Non, pa pale m de dirijan. M pa nan bay dirijan, monchè. Pa gen dirijan. Si ta gon dirijan an Ayiti, mwen di sa jodi a, menm lè m mouri, paske m gentan di nou sa deja, mwen m si alyas tou m mouri, m pè m mouri deja. E si ta gon dirijan an Ayiti ki se milat, Tout sa k gen an Ayiti a se milat ki posede l. E m di l m kanpe dèyè l. E m gon dènye grenn mo m ap ajoute avan m ale. E menm lè m mouri, Ayisyen ki gen konsyans yo, y ap kenbe l. Nou esklavaj depi menm lè jou yo asasine Desalin nan. Yo tou mete nou nan esklavaj la. Depi menm jou yo asasine Desalin nan, nou esklavaj. Epi se en pwen ba. Ok, ok. Men daprè ou menm, ki meyè vi ou fè diferans tankou Repiblik Dominikèn avèk Ayiti? Antre. Ki tankou ki meyè vi ou santi ou viv e malgre isit la e yon kote ki gen trankilite, sa vle di pou moun viv alèz depi ou se Ayisyen. Men ki diferans ou fè tankou ant Ayiti avèk Repiblik Dominiken? Paske w ap viv nan Repiblik Dominiken e ki diferans ou te fè lè w te Ayiti? E jiskaprezan, m ap di sa ankò yon fwa, m ap di l sa e avèk yon fyète, avèk yon senserite tou. E jiskaprezan, mwen menm depi m ap viv, m poko janm viv byen nan lavi m. Ni Ayiti, ni an Repiblik Dominiken. Oparavan, lè m te vini an, te gen yon ti amelyorasyon. Men pou le moman, pa gen bagay konsa. Paske Ayiti, ou rive Ayiti, w ap kouri pou bal e ou pa ka dòmi. Ou Repiblik Dominiken tou, se menm bagay. Paske gon kesyon de chak 3 zè di maten. E bon, nou vin rive nan yon moman nan Repiblik Dominiken, vin pi mal ke Ayiti. Paske menm chen ou tande ap jape nan Repiblik Dominiken kounye a. Menm lè chen ap jape a minwi, ou sispèk. Paske nèg yo pa gen lè. Nèg yo pa gen lè. Nèg yo anvayi w a 2 zè, anvayi w a 1 è. Paske nou vin rive yon moman kounye a nou pa ka dòmi. Nou pa ka dòmi. Pa gen diferans Repiblik Dominiken ak Ayiti. M pa vin asepte moun pa vin di m Repiblik Dominiken pi bon, manti. E bon m di w yon bagay, daprè m te kote yon kamarad mwen, e li wè yon anbilans ap vini, li pete kouri. E daprè sa li fè m konnen, li di konsa, menm yon nèg k ap travay nan ponpye, nan bagay bonbèl yo, ka arete nenpòt Ayisyen, depi l vle. Yo te di sa, e yo te di sa, e sa fèt. Menm lè kote m ye an, e li pa fèt. Men gen Ayisyen m toujou ap tande pafwa, e k ap pale de sa. Nou vin rive nan yon moman, ou konnen politik Repiblik Dominiken avèk Ayisyen an, li vin rive, kounye a la m ka di w. Li rive twò lwen. Twò lwen, li chavire. E yo pa di yon, ok. E bon, ponpye yo rele yo bonbèl. Bonbèl. Ok. Nèg yo vin rive nan yon moman, yo di w menm yon sitwayen dominiken ka arete yon Ayisyen, pote l nan imigrasyon. Yon sitwayen kòmsi, yon moun k ap viv nan zòn ansanm avè w, wi, ka arete w pote w nan imigrasyon. Depi l vle. Chak grenn Ayisyen nou wè k ap viv la, se sitwayen dominiken yo vle. Sitwayen dominiken yo ki vle, epi nou reziye nou tou. Nou reziye nou. Se konsa. Men, kòm ou sot di talè a, ou pa janm viv depi lè w fèt, ou pa janm viv yon meyè vi. Kisa k yon meyè vi pou ou? Yon meyè vi, kòman m te ka pran yon meyè vi? Nou pa pale de yon moun ki gen lajan non. N ap pale de yon moun k ap viv nan trankilite. Lapè. Lapè ak tèt ou, ou santi ke ou fyè de ou menm. Men mwen menm, depi m ap leve, m leve nan geto, kout bal nan tèt mwen, m kouri kout pou kout bal, m ateri nan Sendomeng, m ap kouri pou imigrasyon, m ap kouri pou lapolis, m ap kouri pou gwad, m ap kouri menm pou sitwayen dominiken. Y entonces, kòman m fè viv yon bèl vi deja? Kòman m fè viv yon bèl vi? Sa vle di pou nou menm Ayisyen poko gen yon bèl vi. Men m panse, ban m di yon bagay, yonn nan bagay m remake dènyeman, yon Ayisyen wè, sa vle di ki kite peyi l, ki ale nan yon lòt peyi, te mèt se pa Repiblik Dominiken oswa Etazini, oswa Chili, o Brezil, ou wè l kite Ayiti. Li pa pati tankou yon egzanp li vle al vizite peyi a non, li pati pou yon nesesite. Wi. Se yon nesesite ki fè l pati. Paske ban m di w, kisa Ayisyen an bezwen? Ayisyen pa bezwen anpil vre non. Ayisyen an bezwen lapè. Gade, lapè. Men sa Ayisyen bezwen lakay li. Wè, si nou gen sekirite, tout bagay ap byen mache. Wè, Ayisyen bezwen yon ti machin li frè m, epi pou l ap fè ti monnen l. Epi gade, Ayisyen an fri poze tèt frè m. Pou l fonksyone. Pou l fonksyone. Pou l fonksyone. E tout sa Ayisyen ap bezwen. E mwen menm tou, m gen yon dènye mo m ap ajoute. Paske mwen menm m pa ni anfas bandi, m pa ni anfas leta, m pa ni anfas lapolis, paske tout se yo menm lan. Tout gen yon sèl mèt. Tout se chen, tout se yon dal chen ki gen yon sèl mèt. Lè mèt yo vle, yo lage tout chen yo fè yo nan goumen. Lè mèt yo vle tou, yo mare tout chen, yo mete tout chen nan patiraj yo. Tankou daprè ou menm, tankou bandi yo ansanm avèk lapolis yo, kòm ou di yo tout se yon chen. Wi. Tankou pou mèt yo mete yo, tankou jan w sot di pawòl la, kiyès ou panse ki mèt yo? Daprè ou menm, kiyès ou panse ki mèt yo? Monchè, mwen menm tou di sa, mwen menm daprè mwen menm m gentan di sa mwen menm, e m ap redi l ankò, non pa m se G-Man alyas tou mouri, m deja mouri, m pa bezwen alèz ankò paske m gentan wè m pa, Ayisyen p ap janm alèz nan peyi a. Imajine w, Ameriken ki mèt nèg yo, nèg yo di w li klè, lanmò 100 jou jodi a di l klè wi. Men daprè ou menm, ou santi se blan k fè nou fè sa n ap fè nan peyi a. Sa k ap fèt la la se blan k dèyè l. Blan bò cha, li ban m zam. Se blan k ap, se blan ki mèt leta, se li k mèt lapolis. Se li k mèt bandi, se li k mèt tout bagay nèt. Ou konnen w di yon bagay m pa dakò, sa fè m di w e pa blan. E prensipalman, si se blan, isit la ta gentan kraze deja, tankou nan Repiblik Dominikèn. Sa fè m di w sa. Mwen, m pral, m ap, wi, mwen renmen sa, wi. Tande, wi, sa fè m di w sa. Wi. Èske si yon Ameriken vini isit la, epi l reyini de twa gwoup nèg, li di ok, men tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, l ap ba yo lajan. Èske si Dominiken mete nan tèt yo, ok, misye a pral fè m kraze peyi m kounye a pou m al viv lakay li, yo p ap janm fè sa vre? Ou konprann? Eskize m, Nou menm Ayisyen nou gen tèt fèb. Ban m di w yon pwoblèm. Dènye grenn mo m ap di w. Tout Ayisyen kenbe sa. Nèg yo gen yon pwoblèm koulè po avè nou, tande. Pa di sa w di a. E pa koulè po. Pwoblèm po. Ban m di w. Se nwa nèg yo pa vle nan mond lan. Nwa, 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 nwa. Tande, tande. Nwa. Si. Se rasis k ap kraze lemonn. E pa rasis. Nèg yo gen pwoblèm avè nou pou koulè po. Li gen yon rasis, li gen yon rasis. Wè, rasis la ladan. Wè, rasis la ladan. Pwoblèm po li ye, monchè. Ban m di w, imedyatman, ok. Rasis la ladan. Imedyatman. E, m gon kesyon m pral poze w la. Wè la. Kite, wè la, menm kite w pale. Wè la, ki koulè w wè w ye? Ou wè w wouj. M wè m wouj. Mwen menm nwa. Ebyen, rive yon kote pou w wè. Pou w wè si gon bagay k ap separe a ba w anvan. Avan yo ban m. Sa li m konnen sa. Entonces, sa vle di, gon kesyon de rasis. Tande, tande, tande. Paske w se ti nèg wouj. Tande, sa se ti nèg wouj. Ou rive Petyonvil avè m. Ou rive kenpòt kote avè m. W ap jwenn moun plis kole sou w ke se mwen menm. Ya, sa li m konprann. Men ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay pou m pa bliye sa m t ap di w la. Ban m di w yon bagay pou m pa bliye sa m t ap di w la. Ya. Men, si Ameriken an vini, antanke m se Ayisyen, ok, l ap ofri m konbyen de milyon dola pou m kraze peyi m nan. Men si m byen panse vre, m byen panse avèk, kòm yo di Ayisyen, se yon nasyon ki gen plis entèlijans, ki plis entèlijan. Si w byen panse vre, ou wè nèg yo vini pou yo ap ba w kòb pou kraze peyi w la, ou di a non m p ap fè sa. Pase nèg yo sa yo bezwen, yo toujou bezwen pou al viv lakay yo, pou toujou ap travay pou yo, pou yo fè w tounen estavèk tankou esklav. Esklav. Non, se sa nou ye. Ou konprann wi? Wi. Pou yo fè w tounen esklav. Kounye a si w di yo non, m p ap fè sa. Monchè peyi m nan, m p ap kraze l pou pyès nèg. M ka di w se Ayisyen ki kraze peyi a, e pa kenn blan. Ban m di w yon bagay. Non, blan pa kraze peyi a. M p ap aksepte avè w non. Blan pa kraze peyi a, Ayisyen kraze peyi a. Tande wi. E yo di w sa. Depi nan Ginen, ti nèg te trayi nèg. Sa li, m konnen. Sa vle di, ti nèg nwa. Paske, pa bliye, nou se ti nèg nwa. Ti nèg nwa pa janm gen rezon devan blan. Sendomeng ou wè k ap byen mache a la, e paske se pa ti nèg nwa k ladan. Si se ti nèg nwa yo t ap divize l. Bon, tout peyi an Afrik yo pa janm alèz non. Menm lè w tande ho, y ap alèz la. Tout peyi an Afrik yo sou lòd wi. Gen pa, wè, sa k pa sou lòd e ameriken yo sou lòd fransè. Yo sou lòd fransè. Se pwoblèm peyi, e pwoblèm po a nou genyen. Se pwoblèm po a. Pwoblèm po men. Men mwen m di w, menm jan nèg yo gen entèlijans tou pou yo manipile nou an, nou ka manipile yo tou. Nou pa kapab, pa bliye. Sa fè nou ka manipile yo. Nou rive nan yon dènye tan, ban m di w. M pral montre w yon bagay wi. Yonn nan bagay Ayisyen, m wè Ayisyen pa twò vle fokis ladan, se mond entènèt la. Lè m di w mond entènèt la, w ap wè blan, w ap wè blan, w ap wè blan depi l tou piti, li konn tout bagay nan entènèt. Men Ayisyen, yo plis k ap itilize entènèt la tankou yon fason, tankou de sa yo konnen wi, de nouvo yo konnen an wi, pou yo fè mal. Wi, wi, wi. Sa m vle di w la wi. Men yo p ap itilize l pou yo manje, pou yo itilize l pou yo fè l fonksyone. Ok. Nou kite sèl blan yo, nou kite sèl blan yo k ap fè tout richès sa yo, e nou ka fè yo tou. Wè sa m ap di w la, m pral di w yon bagay. M tande tout sa w ap di a. Men pa bliye, nou te esklav, nou te esklavaj, ti nèg nwa. E pou nèg yo zonbifye nou plis, m ap poze yon kesyon devan lemond antye k ap tande m. Konbyen fwa yo montre w yon Jezi nwa? Non, sa li, ban m di w tou, yo pa janm montre w Jezi nwa, sa li m klè nan sa. Sa li moun yo toujou, se yon fim y ap fè. Non, tande, tande. Ok, se yon fim y ap fè, men ki koulè Jezi tou, si m poze w kesyon, ki koulè Jezi? Men koulè Jezi. Men li, e m ap montre l nan kamera, men li, men li. Men sa yo ba nou kòm Jezi a. Yo ba nou yon Jezi blan pandan nou menm nou nwa. Yo ba nou yon Jezi cheve siwo, ki tèt mwen, ki koulè tèt mwen, tèt grenn. Tèt grenn, ban m di w. Sa vle di, e la, depi nan relijyon yo zonbifye nou. Chak blan nou wè, nou konpare yo kòm Dye. Sa fè m di w m pa dakò avè w. Fò dakò! Men sa fè m di w m pa dakò. M dakò avèk anpil bagay ou di, men sa fè m di w m pa dakò avè w. Ou p ap janm dakò, men mwen m pral fè w dakò. M pral fè w dakò. Bon m di w byen, gade. Ok, m konprann, se yon Jezi blan. Yo ba nou Jezi blan. Yon Jezi blan. Wi, men se yo k sou tèt nou. Ok. Jiska prezan. Se pa Jezi ki fè nou? Wi. Pèp ayisyen. Bon, daprè mwen, m pa kwè. Kòman ou pa kwè a? Ah non, monchè, n ap fini show a, monchè. Non, tande, men si w pa kwè, mwen pa kwè nan Bondye tou. Tande, m kwè nan Bondye. Men, ok. Ok, si w di w pa kwè, pitit kiyès ou ye? Poze m kesyon pou ki rezon m pa kwè. Pou ki rezon w pa kwè, ok. Ok. Pou ki rezon m pa kwè? M byen kontan sa w di a. Men m ret kwè tout peyi k ap viv gen rich gen pòv, e pa vre? Ya, tout peyi. Tout peyi k ap viv gen rich gen pòv. Men kijan fè se plis nwa yo toujou moutre w ki nan plis povrete? Non, ban m di w, ban m di w, sa vle di mwen m konnen ou ka pa dakò avè m, ban m di w. Non. Men èske w pa panse gen nèg nwa ki fè pati nèg ki gen anpil lajan nan mond lan, k ap byen fonksyone? Ok, tout moun ou wè ki nwa yo, ki gen lajan, k ap byen fonksyone yo, yo tou achte moun sa yo. Moun sa yo, lajan yo achte e nasyonalite yo. Lajan yo ka achte nasyonalite yo. E m konn tande yon patnè k ap di John Chotba, li rich, l ap bay lame ak tout jwè paske l gen kòb. E lajan l achte nasyonalite l. Sa li m konprann depi w gen lajan. Men si l pa t gen lajan, yo t ap trete l kòm ti nèg nwè, kòm ti bèt, kòm esklav. Jiska prezan nou esklav. Jiska prezan, G-Man, nou toujou esklav. Jiska prezan. Men pa di m ti nèg nwa esklav. Chenn nan pa nan men nou, men l nan mantal nou. Nou nan mantal nou. Yo divize nou, monchè. E sa k fè l nan mantal ou, e paske se fason panse. Ou toujou ap, nou toujou, nou menm Ayisyen m ka di nou toujou ap panse yon fason tankou nou pa ka fè sa, nou pa ka fè sesi, epi nou kite blan ap avanse pase nou. Men pa bliye, se yo menm ki ba nou tout bagay. Men ou ka ba yo l tou. Nou pa kapab. Paske. Ok, ok, ok. Donk, ok, si m poze yon kesyon, m di w, kisa Ayisyen fè pou l ofri blan? Ok. Men, pa bliye, oparavan, yo te pote levanjil la ba nou. Men pou ki rezon yo pa t pote de bagay pou yo te vin moutre nou fè avyon, elikoptè, machin? Ki jan fè se Bib la yo te pote ba nou? Men ban m di w, se pa tout moun ki pral avè w al peche pwason pou w panse li pral moutre w kenbe pwason. L ap toujou di w men de grenn, men twa grenn, se dekwa lè l pral peche pou w toujou al avè l, pou l toujou ap di w men. Ou konprann wi? Men nou menm Ayisyen nou gen yon bagay lakay nou, lè w wè yon bagay toujou bat pou aprann li. Ayisyen pa aprann anyen, Ayisyen sèl bagay, aprann tiye moun. Sèl sa Ayisyen pwòp. Men se pa nou menm. se sa yo ba nou tou. Yeah, se sa, m ka konprann se sa yo ba nou. E yo fè nou konnen, e nou menm, pi gwo èlmi nou se ti nèg nwa parèy nou. Se sa yo ba nou. Men ban m di w. Men, gon dènye bagay, menm nan liv n ap li, nou wè l tou. Paske nou pale kreyòl, men yo fè nou li nan liv fransè. Nan liv fransè. Men, pa bliye, mwen menm nan Repiblik Dominiken an, men liv m wè etidyan dominiken ap li yo, se espanyòl li ye, wi. Se espanyòl. Wi. Kòman fè yo pa gen yon liv fransè, yo pa gen yon liv anglè? Men kanmenm pi devan y ap genyen l. O, non, pandan lemonn ap avanse. Wi, m konprann, m konprann. Pandan mond la ap avanse, y ap chache l. Men, oparavan pa t genyen l. Yo menm yo konnen, yo pale. Ok, m ap poze yon kesyon, e nou p ap rive pi lwen paske yo konnen nou pa ka fè chwa twò long. E dènye kesyon m ap poze w. Konbyen fwa ou wè Abinader ap fè yon diskou, li mete ni anglè ni fransè ladan l? Bon, e byen petèt sa ka rive si l ap fè diskou a, si se isit la, espanyòl l ap pale. Paske l ap pale avè pèp lakay li. Pèp lakay li. Si l rive lòt bò tou, l ap pale, sa ka rive si prezidan pa pale anglè oswa fransè, sa pral depann ap ki peyi l ye a, pale lang peyi a, l ap bezwen yon moun, yon entèprèt ki pou tradui pou li. Ok. Kijan fè lakay nou, lè yon dirijan ap pale, ok, kòm yo ba yo non dirijan, m ba yo l tou, men yo pa dirijan. Ok. Lè lakay nou yon dirijan ap pale, depi l pa pale fransè, l pa santi l konfòtab. Men ban m di w tou, li pa pale fransè, li pa santi l konfòtab. Wi. Men fò m di w, Ayisyen gen yon bagay ladan tou. Ebyen se sa m di w la menm wi. Ya, Ayisyen gen yon bagay ki rele konplekse. Yes. Yo konpleks. Se menm nou menm, se menm nou menm, e sa m ap fè w konprann nan depi talè a tou, se menm nou menm, e pa kenn blan, men se menm nou menm menm k ap kraze pwòp tèt nou. Ou pa konprann? Menm nou menm. E pa blan vre, e pa blan. Ou konnen nou pa ka fè chwa twò long, menm nou menm te ka kraze pwòp tèt nou, men pa bliye, e nou menm Ayisyen, nou pa pwodui anyen lakay nou. Nou pa pwodui zam, nou pa pwodui bal, nou pa pwodui anyen. Men ou pa panse nou te ka pwodui yo? Nou te ka pwodui yo, men yo, men se yo pa bay nou pase. Paske yo menm yo pran nou pou bwat poubèl yo, lè yo vle pou yo vin jete fatra yo. Men se nou ki toujou rete la, nou toujou ap tann yo. Men si nou di a, n ap mete tèt nou deyò, n ap fè sa, n ap fè sa, nou t ap avanse, nou t ap lwen. Se pou sa yo te touye Desalin, pa bliye monchè, mwen m di w ankò yon fwa, m ap toujou nan istwa avè w. Nèg yo, depi lè Desalin mouri, nou pa gen espwa ankò. Depi lè Desalin mouri an. Nou esklavaj depi lè Desalin mouri an. E Desalin mouri, li pa, e Desalin mouri, premyèman, Desalin mouri, e Desalin mouri, li pa kite yon dènye pawòl pou nou, pou nou te konprann men kisa pou nou te fè, men kisa pou nou pa t fè. Misye mouri silans. Si l te mouri, li te kite yon dènye pawòl pou nou, nou t ap konn kisa pou nou te fè. Jiska prezan, e li mouri esklavman, nou menm nou rete esklav mantal. Paske l te mouri e li pa t kite yon dènye mo, men kisa pou n te fè? Bon, sa w di a, m ka di m dakò avè l, e nou menm pèp ayisyen n ap toujou rete konsa tou. Konsa, paske. E, bon, m pa wè sa m ka di ankò pase m ka di w jan w toujou di l la, e alyas mouri a, nou mouri se vre. Nou tout nou fin mouri deja. Nou fin mouri. E, men yon sèl bagay m ap di pèp ayisyen anvan m ale, e pase nou pa ka fè chwa twò long vre jodi a. E te mèt yon lòt fwa ankò, m panse w ap tounen nan chwa. E yon sèl bagay m ap di pèp ayisyen, piga nou sipòte moun k ap fè mal. Sa vle di toujou bat, depi moun nan yon bon bagay l ap fè, toujou sipòte l, ou konprann? Toujou sipòte l, menm ke m kounye a, e show sa ka pa gen anpil moun ki gade l, paske li pa gen yon, m ka di w yon bagay k ap, nou pa fè mal. Non, ou konnen nou pa Barbecue tou. Si te Barbecue ki lage yon bagay pou wè la, 1 milyon view l t ap genyen. Non, ya, ou konprann wi. E sa fè fò nou sipòte moun k ap fè byen. Sa fè m ap mete mizik atis G-Man nan videyo a epi pou nou al gade l. M pa konnen anvan w ale atis la, e kisa w ap di moun yo? Bon, e kisa m ap di chak grenn moun k ap gade show sa? E depi se moun ki pèdi fanmi yo tou nan sa k ap pase an Ayiti a, m ap di yo kòdoleyans. E moun ki pa pèdi fanmi, e m ap di nou fòs ak kouraj. E m ap remèsye nou tou ki pral gade show a. E abòne, kòmante, pataje, epi ba nou avi pa nou nan yon kòmantè pou nou konprann kisa pou nou fè. Paske sa ap vrèman enpòtan. Lè w fè sa, se menm jan ou te ka voye mesaj ba nou. Ou konprann wi? Kisa w santi, kisa w ap degaje. Paske m konnen chak Ayisyen k ap viv nan nenpòt peyi ou ye a, Etazini, ou te mèt ap byen manje, ap benyen, ou gen lajan, lespri w, ou pa alèz vre, w ap toujou panse avè Ayiti. Mwen, m chita, m ap panse avè Ayiti. Lakay se lakay. E depi nou renmen sa, dimanch si Dye vle ankò m ap vin bay nou yon lòt show pi bèl toujou. Ebyen, se Sans Limite Show, pa bliye abòne. Ciao. Pataje, Maestro Reynaldo, anpil love. E anvan w ale, ban m di w non. Tankou si moun yo ta va bezwen tankou pou yo jwenn ou, tankou sou. Non, m poko kreye yon chanèl paske moun yo te vrèman konplètman dekouraje m. Ah, ok. M te fè yon ti poze, men m pral rebalanse depi yo vle. Anben ok. Ebyen, jan nou tande a, pa bliye fè sa timoun. N a wè nan yon lòt videyo. Si nou vle G-Man pou yon lòt show ankò, di m sa. Alyas tou mouri. Ciao.